Pandan l lopital la, nan ret tann kardyològ la, li sot tonbe. Li te ka l ale granm maten, yo poko janm resevwa l kote l ale a. So, li gen pou l tann, tann, tann jiskaske l dejenere, tansyon l desann 3 pa 4, li tonbe. Yo transfere l durjans nan Kanapevè. Rive Kanapevè, granmoun nan gen 20 000 goud nan men l. Pou w antre Kanapevè, fò w gen 25 000 goud. Yo pa vle kite yon malad tonbe ki tansyon l desann a 3 pa 4, antre nan yon lopital poutèt 5 000 goud. Rele m nan telefòn. M ap dòmi. M krake. M te sot jwe Akayè. M fè nwit lopital. Lè yo resi jwenn madanm mwen nan telefòn, yo leve m kouri pou m pote kòb ale. Etan done ke m nan blokis, manadjè m nan te deja Petyonvil, m di l kouri pot kòb ale. Gras Bondye, anvan manadjè m nan rive, gon sè Temwen Jewova ki rekonèt manman m. M pa konn pa ki filyè resi fè l antre lopital la. Yo, ant parantèz, swadizan stabilize l. Fè ke lè m rive kounye a, m jwenn manman m defigire, defigire tèlman li pa bon. Epi l di pitit mwen, bon, kounye a mwen mèt mouri, paske m wè w. Ou di w pral gen anpil pwoblèm, responsablite w pral miltipliye. Paske m ap mouri, se premye fwa m santi m nan eta sa a. L ap pale, l ap kriye. Li di kè m ap pede bat. Sara pral sou kont ou, Ansi pral sou kont ou. Se ou k pral manman, se ou k pral papa. Ou pral bezwen fòs, paske m p ap la ankò. Li di, wè eta m ye a la, e kòman manman m te ye. M di kèt. Li di gade anndan bouch mwen. Ou wè l blanch? Ou wè bouch li. Li di èske ou wè l blanch? M di manman lang ou k sal. Se lang ou k sal, ou fè nwit w ap bay. Li di non, ou di m pa manje, lang mwen pa sal. Se blanch li blanch. Li di gade anba zye m pou wè, ou wè l blanch? Epi, li di m ap mouri wi. Chita nan do m. M mande mis lan èske m ka chita. Li di m ou gen aksè a chita nan do l. M ale m chita nan do l efektivman. Epi l ap pale, li kenbe men m. L ap kriye. L ap priye. L ap mande m, ou ap mouri san m pa fè yon pitit pou m wè vre? W ap kite m mouri m pa wè pitit ou? Epi m di l, o, ban m rele Sofia pou ou. M rele mennaj mwen nan telefòn, li vini. Epi l ap manyen vant li, l ap pale avè l. L ap di l ke bon, kounye a responsablite w plis paske m p ap la. Youn veye sou lòt, l ap ba nou konsèy. Li di m tout sa pou l di m. Aprè yon 40 minit ap pale avè m, yo vin chanje oksijèn li ki te fini. Epi pandan yo chanje oksijèn nan, yon 10 minit aprè yo chanje oksijèn nan, li di nou, voye dlo nan figi m, m santi m prale, m santi m prale. M rele mis lan, m pase yon ti dlo nan fontèn li, paske li di m cho, fè van pou mwen. Kounye a, m ap fè van pou li, m ap fè van. M rele mis lan, mis lan ap eseye rele doktè a paske li wè l pa santi l byen, yo pa ka jwenn doktè a nan telefòn. M pa konn sa pou yo fè. Aprè yon ti tan, m wè je manman m vire lanvè epi m pa wè manman ankò. Men peyi n ap viv la. Avan menm m te wè manman m, m te kwaze ak kardyològ la k ap sòti lopital la. Misye te di m ke kè manman m ap fonksyone a 38 pousan de kapasite l, tèlman sitiyasyon l lan agrave. Li di m ke kè a oblije ap bat anpil paske kè a ap mal fonksyone. Li oblije bat plis pou l ka pouse plis san paske san pa sikile nan kò l. Donk, tank kè a fè plis efò, misk yo fatige, sa ki vin bay sa yo rele kriz kadyak la. Donk, li mouri nan kriz kadyak.